Nou salye tout moun atravè lemond ki pral gade nou. Yon gran salitasyon. Jodi dimanch 10 janvye. 2021. Jodi a mwen leve lakay mwen, mwen leve trè ta. Menm manje m pa vle manje jodi a. Senyè m di w mèsi dèske w ban m manje ke jodi a m vle refize e pou m pa manje. Men, atravè rezo sosyo yo, pafwa m gen mwen konn konekte, m ap gade sa k ap pase atravè lemond, sa k ap pase nan peyi nou ki rele Ayiti, e sa k ap pase atravè lòt peyi yo. M ap poze tèt mwen kesyon. Ayisyen, sa k ap pase ki fè Ayiti nan eta sa? M ap poze tèt mwen kesyon, èske gen yon gouvènman ki etabli pou gade tout koz an Ayiti? M ale pwofon, m poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon lòt peyi yo ap byen fonksyone, nou nan venteyinyèm syèk, mantalite ayisyen nan eta sa a? Se kesyon sa m poze tèt mwen. M bezwen solisyon. Pafwa, m pa konnen se mwen ki gen kè sa a. Gen moun konnen ki gen kè sa a tou. Sa konn manje m, sa konn endiyasyon. M ap viv avèk lòt nasyon. Madanm mwen pa ayisyèn. Men Ayiti cheri m nan, m pap janm kapab bliye l. Manman m, m pa ka di papa m pa gen papa pou le moman. 2011 li te ale. Ke espri l repoze an pè. Men m ap poze tèt mwen kesyon, sa k ap pase Ayiti? Mwen renmen Ayiti. M fyè m se Ayisyen. Menm ke m gen lòt nasyon kòm madanm mwen k ap viv ansanm avèk mwen, m fyè ke mwen Ayisyen. Men m ap poze tèt mwen kesyon, sa k ap pase Ayiti? Ou menm zanmi, si m pa ka jwenn repons lan, di m yon mo. Nou pa panse pwofon. Kisa k pase Ayiti ki fè l nan eta sa a? Gen anpil moun ki bay anpil istwa de Ayiti. Sa ki fè revelasyon, sa ki di Ayiti se yon tè k make, Ayisyen, Ayiti se sant espirityèl di mond. Men nou pa poze tèt nou kesyon. Poukisa Ayiti konsa? Nou pa wè sa k ap pase Ayiti? Ey! Atansyon Ayisyen! Kreyatè a ki gouvène lemond. Jou w vire do, vire do ba li. Donk ou plis chèche fè mal ke ou fè byen. Ebyen tè sa gen mèt tande. Poze tèt nou kesyon. Mwen menm, gen anpil bagay m te kapab di nan videyo sa. Men pafwa si m di l, gen moun ki pral di, a, misye fou! Tèt misye cho! Oubyen l ap di de mo pou l vin chèche view. Non, m pa gen tan pou bagay sa yo. Gen anpil moun ki wè m sou rezo sosyo. Donk, gen de bagay, bon, e de sa m ke m ata menm, m oblije pran rezo sosyo pou nou fè yon resansman avèk jenès nou yo ki patou dan lemond. Men rezo sosyo, m te gen dwa pa janm moute sou sa. M te gen dwa pa janm moute sou sa. Men m moute pou yon bi ki byen detèmine. Pa de view ke nou pral chèche pou nou wè si n ta jwenn view. Non. Paske travay mwen, m pa ka pran tan m pou m mete sou rezo sosyo. Non. Paske tan m vale lapena. Tan m vo lajan. Si m fè 11 èdtan ap kondwi, nan 11 èdtan sa a, lè m gade pòch mwen, m kapab jwenn yon ti bagay pou m pote lakay mwen. Men ou menm Ayisyen, poze tèt ou kesyon. Poze tout Ayisyen kesyon, kisa nou bezwen, kisa nou manke, kisa nou dwe wè, sa k ap pase nan peyi a. Èske Bondye pa mèt latè ankò? Èske le Kreyatè pa mèt planèt sa a ke n ap viv la? Poze tèt nou kesyon. Ale, poze tèt ou kesyon. Sa fè lapenn pou Ayisyen. Kou nou pran konsyans ke nou rekonèt le Dye kreyatè se li menm ki mèt latè, Ebyen, Bondye ap vire fas ba nou, epi l ap di nou, vini. Epi nou pral gen yon lòt Ayiti.